Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann a ki lè w pral gade ti videyo sa, men jodi a mwen vini avèk yon nouvèl resèt pou nou. Kote ke nou pral pale de fèy moringa e kòman nou kapab itilize nou pou cheve. Ou gen dwa di fèy moringa oubyen fèy doliv. Nou tout la nou konnen fèy sa ekstrèmeman bon pou kò nou e sesi se youn nan mèvèy de la nati. Lwil e fèy moringa sa, li bon pou moun ki soufri anemi, pou moun ki fèb, de tanzantan ou santi yon feblès, ou kapab fè yon bouyon avèk fèy doliv. Li bon pou moun ki fè enflamasyon, li bon pou moun ki gen doulè miskilè. Lwil la, si w se yon moun ki pediat gen doulè, ou kapab sèvi avèk li, eksetera, eksetera. Men jodi a, kòman nou pral itilize fèy moringa, nou pral fè yon lwil moringa. Si w pa gen poud oliv lan, oubyen moringa, ou kapab pran fèy doliv la, ou mete l seche, men pa mete l nan solèy, mete l yon kote pou lè ka bat li aprè 3, 4 jou, l ap sèch. Answit, w ap pile l oubyen ou blende l. Answit, w ap chache yon bokal an vè, w ap vide l nan bokal la, w ap ajoute lwil doliv ladan l, oubyen nenpòt lòt lwil ke w genyen, ke w vle itilize, lwil kokoye oubyen lwil tounesòl, ou kapab mete ladan l. Ou vide l nan bokal la. Apre sa, ou pral mete l nan ben de mari. Nou pale kisa ki ben de mari a. Apre sa, kou l frèt, w ap chache yon moso twal pwòp ou koule l, epi lwil ou a prè pou sèvi. Moringa sa se yon mèvèy pou cheve w. L ap bay cheve w volim, l ap fè cheve w grandi, l ap fè cheve w bèl, l ap fè cheve w fò, e l ap ba li yon pous ekstrèm. Pa bliye like, pa bliye abone, pa bliye kite yon kòmantè, n ap wè nan yon pwochen.